Epi tou, bon m di w yon bagay menm. Sa w genyen menm ou pa ka sispann nan mouda m Klono? Sa w genyen menm? E fè yo fè w sa oswa e ègrèt ou ègrèt mwen? M pa ègrèt ou non mwen menm. O mwen menm depi w wè m ki pou dabò ou kite m nan yon kay avèk yon timoun ou pa peye kay la. W al rete nan kay ou anfèmen kay ou avèk madanm ou. Ou rete, w ap pran plezi w avèk fanm ou. Ou nan tout vye voksal. Sa w gen nan kò w menm ou rann lavi m enposib. Mache ekri m sou telefòn, mache ekri m sou telefòn, w ap di m betiz la. Sa w gen menm? Gad yon jèn gason. Bon m poze w yon kesyon. Poukisa w pa met fanm ou yo alèz? Pou w di yo men sa w fè, men sa w fè. Poukisa w pa met fanm ou yo alèz? Timoun tag videyo sa pou fanmi Clonor yo wè l. Clonor Lixin. Bon m di w yon bagay Clonor. Poukisa w pa met fanm ou yo alèz pou w di men sa w fè, men sa w fè? Fanm ou yo ka konnen w Sendomeng la, yo ka konnen yon moun yo gen Sendomeng nan wi. Epi yon moun ki nan tout vye voksal nan tout bagay wi. On kwayè pou bouzen w ap travay nan tè Sendomeng. Lè m te ansanm avè w, m te fè dezan avè w. E santiman fouk kilòt sal m te genyen wi. E bon santiman fouk kilòt sal la m te genyen wi. Pou kounya w ap voye, w ap mache ekri m sou telefòn, w ap di m de seri de betiz, o, o, o w pral touye m, o zafè pitit la soufri. Hey! Ou pral touye Landia. Kòm ou di konsa e Okay ou soti, nou menm moun Okay nou manje moun gran jounen. W al manje m kòm ou gen pwòp fanm ou yo di konsa e Okay yo soti bouda yo sale yo janbe lanmè yo sesi. N al manje m, n al fè sa n ap fè m nan. Fè sa n al fè m nan. Nou te ou te ègrèt m, ou te bezwen m epi tou ou t ap maltrete m. Hein? Ou t ap maltrete m. Ou t ap maltrete m, poukisa ou t ap maltrete m la a? Gade yon koze. Mwen menm, dò m kite yon moun, dò m rejte yon moun, m pa bezwen moun nan pou m tounen nan vi m ankò non mwen menm. Ki moun sa? M konn ègrèt moun mwen menm. Gade m byen pou wè si w wè m se yon moun ki ka ègrèt gason. Pou mizè m konnen w fè m pase, Clonor Lixin. Pou mizè m konnen w fè m pase, pou dlo w fè m koule nan je m, m kriye, m kriye, m kriye, m pase mizè, m pase mizè. Mwen menm m wè Bondye pa t fè mwen m fè eklanmsi nan pitit sa, e Bondye t ap pwoteje m. Pou mizè m konnen m fè w pase, poukisa w pa ka gen kran lè fanmi w yo wè videyo a, pou lè yo poze w kesyon pou bay verite? Pou bay verite mizè w te konn fè m pase. Oparavan nou menm gason nan tè Sendomeng, depi fanm nan fèt vin nan vi nou, nou akeyi fanm nan byen pwòp. De twa jou, depi fanm, sa w te di m sa, sa w te di e pa moun ou te ye. Pwòp sè w ankò te di m konsa, ou pa moun, de twa jou, yon fi antre nan vi w, ou ba l bon akèy epi de twa jou ankò. E sèlman ou pa t konn bat wi, sèlman ou pa t ka bat lè w te pran tout, ou wè tout, ou pran dominikèn, Menm jan. Ou pran ayisyen, menm jan. E sèlman ou pa t ka bat. M gen dezan avè w. Menm ke w te moute sou TikTok la pou mwen, e parèy ou yo t pou ta kwè nan sa w ap di a. Mwen menm tout sa m ap di yo verite yo ye. M gen dezan avè w. M te gen dezan avè w, m ta pral gen twazan avè w. Bondye fè m mwen m pa gen twazan avè w. Ou te abandone m avèk pitit la, ou te kite m nan kay avèk pitit la. Ou pa peye kay, epi tou ou fin boule depozit ou ankò, ou kite pou pran w la vin mete m deyò nan kay la. Humm Humm ou pa ou pa pranm nan bouzen. Epi tou wap mache di konsa ou pranm nan bouzen. Mwen Landia Mwen Humm ou ta di yon lòt bagay sou Landia. Ou ta di konsa do pou dim lanmèd m dou fout tou. Men ou pa ta ka di konsa pou bouzen. Pou pye lejè non. Sa e pou dyòl ou si w ta di sa Clono Lixin. Bay fanm ou yo verite. Timoun tag videyo sa pou fanmi Clono yo wèl. Pou fanmi Clono yo tande videyo sa. Bon Clono, fanm ou yo panse konnen yon bon moun yo gen Sendomeng wi. Lè ou pran pwòz wap mache al dèyè legliz, ou pa e dèyè fanm wap mache dèyè al chache legliz. Lè fanatik ou yo wè w sou tiktok la, ya wè ya wè w avèk bib nan men w, chemiz sou ou byen abiye. Ya panse yon moun wi. Ou pa sonje sa w t al fè nan yon legliz? Ou pa sonje sa w t al fè? Ki voksal ou t al fè legliz la? Ou pa sonje sa w t al fè? Kounye a, ou wè w pa ka al nan legliz ayisyen kounye a. Ou pa al nan legliz dominiken w ap mache. Dominiken yo genlè poko konn kiyès ou ye. E sa t fè? E sa t fè w ap mache a? Kòm ou di w pral touye m, pitit mwen an gen pou l soufri, al touye m Clonor Lixin. Al manje m. Kòm nou di e moun Okay nou ye, nou soti Okay, gran jounen moun Okay ap manje moun, ap fè espedisyon dè moun, gran jounen sanprèl ap soti, l ap manje moun, al manje m. Kòm ou pral manje m Clonor Lixin, al manje Landa. Al manje m tande. Al manje m. Si w konnen ou ka manje m, manje m. Bon e ou t gen nan men m epi ou ka manje m. Ou lage m avèk yon pitit sou bra m ou pa okipe l. Dezan m gen avè w wi Clonor, dezan jouman wi, dezan imilyasyon wi, ou pa pran m nan bouzen, lè w soti ou pa jwenn yon nèg anndan kay la, epi tou lè w soti ankò, ou pa jwenn mwen kanpe nan kwen ap pale avèk yon gason. Humm. Epi tou, lè m mande w kòb pou m achte manje pou pitit, jouman nan mouda m. Poukisa? Ou pa wè pitit mwen m nèke vini bò isi a pitit mwen ap mache. Pitit la, lè m te ansanm avè w, ti manm pitit la t ap tranble. Pitit la pa t ka manje. Lè m mande w pou m achte manje pou pitit la, e betiz ou di m. Ou di m si m pa ka al kouche avèk gason pou m okipe pitit la. E sa w te di m? Ou pè ou te lage m, ou lage m nan lari avèk pitit la, ou pa anfèmen kay pou mete m. E granmèsi makomè m, Bondye te voye makomè sa sou wout mwen. Avèk parenn bebe a, tout parenn bebe ankò ou bon m non, ou di parenn bebe se mari m. Men, gon Bondye nan syèl la k ap gade w, Clono. W ap moute moto, w ap travèse lari. W ap moute moto, w ap travèse lari. Defo, visye, bay fanmi w yo verite. Timoun, tag videyo sa kounye a pou fanmi Clono yo ka wè l. Pou yo panse Clono a pa on moun, on vakabon li ye, on valpa li ye. Tag videyo a. Ou wè mwen menm ka egrèt ou? Èske ou wè m ka egrèt ou pitit? Ou bon konnen w te bezwen m konsa w t ap maltrete m vire tounen nan nwit kou lajounen m ap kriye nan nwit kou lajounen m ap fè move tan nan nwit kou lajounen m ap kriye. Gen de fwa w pati, w al nan bouda fanm ou, ou di e kay sè w w ale epitou manti, ou pa al kay sè w epitou e kay fanm ou ale w ap pran plezi w. W ap soti byen ta, w ap antre byen ta. Ou kouche anndan kay, w ap pale avèk fanm la nan figi m. M pa di w bej, m stil m rete la. Epi gen de fwa w bay manti ankò. Ou chita la devan m, w ap pale avèk fanm ou, ou di konsa, wi, a Sheila w ap pale, a manman pitit ou, a kokobe avèg la w ap pale. W ap ekri nan telefòn, ou di a Sheila w ap ekri. Epi tifi a, on avèg li ye, li pa wè nan je. On avèg li ye, wi, li pa wè nan je. W ap pale a fanm ou la nan figi m, ou di e manman pitit ou. Koken rizyèz. Bay verite. Bay fanm ou yo verite anba ti vant Klonòlik sen nèg okay simante pye kabann. Bay verite. Wè anpil moun, epi tou pil moun sa yo mwen k ap pale a, k ap di konsa, èske e pa papa pitit mwen m ap joure, m ap joure. Nou pa konn sa m t ap andire, bann sanwont, bann nen frèt, nou pa konn sa m t ap andire. M konnen nou wi moun TikTok, depi nou wè yon moun fè yon videyo, nou toujou prè vin fè moun esplikasyon. Nou pa manke sou moun. Moun TikTok sou moun anpil wi. Tout moun ni tout moun m wè k ap vin pale yo. Men to manman mi to man cheri. Tout moun m wè k ap vin pale pou yo vin bat mwen pou Klonò yo. A kwè m genlè e menm vòlò yo menm sitirèz yo. Kòm e menm sitirèz yo, e menm kidnapin yo yo ye. E pou yo vin bat mwen pou Klonò Liksen yo a vòlò yo. Mwen menm, kòm ou di ou pral manje m, al manje m tande. Al manje m. Si w konnen sa moun ka manje a, ou konnen ou ka manje l, lè w fini w al manje m. E ou t lage pitit sou bra m, e mwen plis ka touye w fè yon machin antre avè w bò machin. Epi timoun tag videyo a pou fanmi Klonò yo wè l. Sa y ap di m nan y a di m. Epi tou fanmi Klonò yo si nou bezwen m n a ekri m an prive.